N ap salye tout moun nan radyo a, PDG an, tout pèsonèl radyo a. Nou salye nou. E monchè, se yon plezi, mon frère, mon ami, pou m reponn a envitasyon an. Bon, èske w te panse, avan nou ale o nivo de verifikasyon, o nivo de centre de tabulation, e o 20 novanm dan laprèmidi, èske ou te gon bagay omwen ki te di w ke se wout sa a n ap pran avèk eleksyon? Sètadi ke kote n ye jodi an la, èske 20 novanm, la date du 20 novembre, du matin e pou rive aprèmidi, ou te panse se la nou t ap ye? Wi, m pral onèt avè w. Wi. Pou yon rezon senp. Anje eleksyon sa yo, yo gran anpil, mon ami Valès. Se pa de eleksyon k ap fèt konsa. Se de gwo anje ekonomik ki genyen k ap jwe nan peyi a. E m te di sa menm avan le 20. E m pral raple w yon bagay. Lè prezidan Aristide te pale, li te di dechoukaj elektoral la, se paske nou te gentan konnen nèg yo pral fè sa. Nou te konnen. Nou te okouran de reyinyon ki te fèt, ke nèg yo te di kèlkanswa lè kondisyon y ap vòlè vòt la. Nou konnen estrateji, planifikasyon k t ap fèt pou eleksyon an. Nou te konnen. E m konnen, bon, m konnen yon bagay ki poko rive. Ou vle m bay primè la? Peyi a pral tonbe nan kawo, monchè. Pral gen moun mouri nan peyi a, monchè. Kiyès k ap tiye yo? Nèg yo pral mennen peyi a nan gè sivil, Valès. Sa nou kont, sa ke ou menm w ap goumen kont li depi iks tan, mwen m ap goumen pou pa gon vè lanp. Nèg yo ap mennen peyi a pral gen moun mouri, monchè. Peyi a pral gen lagè sivil ladan l, monchè. Mwen m di l kounye a, ou konn poukisa m prese di l? Se pou nou wè si lè fòs moral nou menm, nou ka anpeche l rive. Paske mwen m ap goumen pou l pa rive. Alò la, ban m di l onètman, Schiller Louidor, an deyò de mikwo, se un ami. E mwen renmen fè entèvyou avèk li paske pou fason li artikile. E si gen de lòt konfrè lè y ap fè l, yo trete l kòm timoun, mwen m trete l avèk kòm yon entèlektyèl e avize, e nou toujou an jeneral fè de bòn entèvyou. Men la, ann pa pale an lang de bwa, sètadi ke fò n di de bagay, se kòm an jounalism, ki fè kwa? Sa vle di si w di pral gon bagay, fò n chèche konnen kisa k ap manniganse e kiyès ki ta dèyè l. Non men sa, se yon analiz wi. Mwen wè de kan ki kanpe. Mwen wè de enterè divèjan ki kanpe. Mwen wè tout moun kanpe sou brenzenng yo. Pa egzanp, m ap di w, ann gade, Lavalas e sektè demokratik la, yo di yo pa dakò bannann. E yo gen de bòn rezon. Paske men yo pwouve l ankò nan sant tabilasyon ke yo te vle vòlè eleksyon yo, se yon koudeta k ap finanse. Lòt ekip la di w, kèlkeswa lè kondisyon, e tout moun nan wè sa k ap sikile sou rezo, menm si nou pa pral fè yo konfyans. Men, tout moun di yo pito mouri, fò Jovenel, fò yo met Jovenel. Lòt kan di yo pito mouri, p ap gen Jovenel. Konprann sa m ap di w la, se yon senp analiz. Mwen menm, menm si m se yon aktè, men mwen m gon pozisyon m di w nèg. Pozisyon m, mwen pa vle kawo nan peyi a. M pa vle batay. M pa vle vyolans. M pa vle l. Sa se pozisyon Doktè Schiller. M pa vle l. Men m wè inegzorableman n ap mache vè sa. Pa bliye m pral ba w nan manifestasyon tou. Mwen wè tandans lan. Mwen wè ke kote ke moun yo p ap dakò koupe, koubi, koupi a koudeta. Mwen wè l. Mwen wè, e bon, tande Valès, il pa fè, il ne fait aucun doute, tout moun tande sa k ap di nan tout radyo, e ceci des deux bords. Eben, kounye a, èske nou menm kòm sitwayen, nou pa gen pou n di yon mo? Mwen se sa k fè m di w, menm jan m te wè 20 novanm nan ta pral mal pase jan l pase an, mwen wè le pire k ap vini. Wi men, si m raple m, 24 è aprè dewoulman eleksyon 20 novanm yo, pa t genyen yon sòt de levée de bouclier pou di ke la journée a été très mal passée. Tout moun te kwè ke genyen, se vre genyen sètèn iregilarite, men an gwo, on peut dire que c'est une journée réussie. I genyen yon tradisyon ke nou genyen. Depi yon eleksyon, nou t abitye a eleksyon, pa bliye Riyèl Vayan, eksetera, ki nwaye dan le san. Kòmsi zam, nou t abitye a sa. Lè petèt ke fòs fè nwa ap chanje, Reginald Boulos tou, ap chanje sistèm vòl la sou nou, nou pa alèz ladan l. Se menm sitiyasyon ki te pase le 25 oktòb. Apre eleksyon 25 oktòb la, ou ta ka menm bat bravo, wi. Ce n'est que dans la soirée, ou pral rann kont ke se pa vre. 20 novanm, sa k pase? Yon eleksyon fèt, pa gon peta ki tire. Pa gen moun mouri, pa gen anyen. Sitwayen, menm si il y avait un faible taux de participation, sa se yon lòt deba, men sitwayen antre nan liy l al vote. Kisa ou menm ou gen pou di kòm aktè oubyen kòm sitwayen? Se byen. Se kounye a lè w pral kòmanse rann kont nan depouyman. Mwen depi an aswè m wè gon bagay. Depi lè m wè gon seri de jounalis enterese ki kòmanse bay rezilta dezèdtan, m kòmanse poze tèt mwen kesyon. E m rele de moun m di, Non, non, talè. Jounalis yo pa bay rezilta, Doktè Louidor. E mwen, non, talè. Mwen m panse sa, m panse sa, e n ape fè yon amalgam sou li. Jounalis yo bay tandans, men yo pa bay rezilta. M ap reponn ou. Sa n ap pale de jounalis serye. N ap pale de Valesco ki pa t ap menm fè sa menm. Men mwen, m tande ak de zòrèy mwen, ke m pa plonmen non jounalis, m pa plonmen non radyo a, ki di men sa l tande e men ki moun li menm li wè k prezidan. Dezèdtan aprè. Sa se pa bagay moun di m non, mwen tande pèsonèlman. E menm lè m tande l, m rapidman m di, i gen yon bagay ki pa mache. E bagay la nou pral wè l pa la swit. Dezyèmman, lè mwen menm an aswè, mwen rele de nèg nan katye Lasalin, Site Solèy, nan fyèf nou. Epi, m gade nèg yo di m, yo wè kote nou fè 60 vwa, Jovenel fè 57. Fè 58. M di, oh! M di, kote 58 moun sa? Yo di m, monchè, menm nou, nou pa wè kote yo te vote. Men, sa nou wè nan pwosè vèbal ki soti la a, i gen 58 kote nou fè 60. M di, bon, il y a un problème. Men m poko ka idantifye pwoblèm nan. Paske m pa t vle kou al pale, paske, tande, ekoute, se de demokrat nou ye. Si yon nèg gen eleksyon, l fè vwa l, fò admèt ke l fè vwa l, wi. Men se pa la swit nou pral rann kont ke sa nou vin konprann nan, se sa l ye. Se moun anndan BV yo ki kwaze l, e pou Jovenel, e men l ap demontre l kounye a nan sant tabilasyon an, kote ki kote, pa menm gen anprent. Paske lè w al fè anprent, Valès, yo met anprent, ou wè tout siy anprent yo, tout les traces, les sillons du droit, hein, parèt klè sur la feuille de papier. Se de tach dank ki genyen. Gen kote k pa gen tach dank lan menm. E sa k vin rive, konseye elektoral yo ki te la, yo trè malalèz. Se sa k pase yè swa, wi. Yo trè malalèz. E dènyè desizyon yo pran, yo di, ann nou gade pwosè vèbal yo san lis d'émargement. On peut pas contrôler les procès-verbaux sans en tenir compte des listes d'émargement. Se lis d'émargement k ap pral di w si pwosè vèbal la, li vrè, li bon. Sa vle di, ou vin antre nan yon sitiyasyon tèt chaje. Mwen, voilà mon problème. Mon problème, se pa kesyon de sa k ap pase la, non. Men pourquoi cette mauvaise image? Poukisa m toujou nan kesyon de vòlè eleksyon? Poukisa nou nan kesyon de on moun pa ka eli? Poukisa nou nan kesyon peyi a fò l gen lagè sivil? Fò gen moun ki mouri? Fò gen. M panse menm si nou pa gen tout repons yo, men nou gen des éléments de réponse. E men youn ladan yo ki pli evidan, se sitou ke nou pa gen kilti demokratik. Epi, ann Ayiti, moun pa dakò, yo pèdi. Monchè, se pa sa l ye, non. Non, sa w di a se yon, sa w di se yon faktè. Ah, mais oui. Trè byen, trè pozitif, mon frè. Men m pa kwè nan moman se sa. Nan moman w konn sa m kwè? Se yon désir ardent, excessif d'avoir, de contrôler le pouvoir. Se yon seri de nèg ki estime ke yo fè kòb o nivo ekonomik, yo piye peyi a nan nivo ekonomik, nan kontrebann, ce sont des fiduciaires. E nèg yo konprann kounye a la, ekonomi an pa bay lajan twòp, yo sot fè 5 an y ap fè lajan nan politik la, vo mye yo antre nan politik la. E nèg sa yo, y ap bay le tout pour le tout, y ap fè nenpòt ki bagay, et là je veux parler de Réginald Boulos, d'André Apet, Non, mais, non, mais, Chérif Abdallah. Non, mais ils sont partout et ailleurs, dans tous les camps, dans tous les camps politiques. Sauf peut-être que, ouais, non, wi, m dakò, wi, dans tous les camps. Men, sof kounye a, se ekip sa a k ap mete lajan atè pou l mete on tèt bese sou pouvwa pou l kontinye piye. Bon. Kounye a, se yo k ap fè l. E men ki sa l ye. Se di se jwèt sa k ap jwe. E nèg yo prè pou yo touye nenpòt ki moun. Dayè, bon, m pral di w yon bagay. Valès, mon frère, mon ami. W al nan eleksyon, w di w gen a 55 pousan. Lè w gen yon eleksyon a 55 pousan, se lalyès, wi. Se lafèt popilè. Se 55 pousan. Ò, où sont passés ces 55 pousan? Kote 500 000 moun sa yo ke w pa ka mete 20 moun nan lari a pou m wè yo? Sa se yonn. Dezyèmman, il y a un problème. Kòman yon nèg fè di w pral pran pouvwa chak jou, pandan 30 jou, gen prè de 1 milyon 500, 700, 800 mil moun ki nan lari di yo pa dakò? I gon pwoblèm. Sa vle di la fò n poze tèt nou kesyon. Èske vrèman ou eli? Kòman ou ta fè eli pou tout moun nan? Bon, m ap ba w. Kote w fè vwa yo, tout moun yo nan lari, yo di e pa vre? Gon pwoblèm. Kounye a nou pase nan stad verifikasyon, paske nou Fanmi Lavalas, nou toujou pran vwa legal la, men vwa legal la ap demontre ke tout pwosè vèbal yo, yo fo, yo pa bon. Ebyen, kisa w pral fè la? Se pa nou ki di l non. Hier soir, les observateurs internationaux ont laissé également la salle. Sèl moun ki te rete, se moun Rony Desroches yo. E pa bliye, m toujou di w Rony Desroches, se yon kolonize mantal, se yon nèg, se yon reprezantan de la sosyete sivil minoritè. Alò, sa ki genyen nan kesyon obsèvatè entènasyonal yo, se ke gen de pati politik oubyen de lidè politik, de aktè politik, gen de lè estime obsèvatè se de bon anfan, les enfants du bon Dieu. Men gen de lè tou yo estime ke yo ape kontinye avèk kolonizasyon an sou yon lòt fòm. Donk, lè sa a, li difisil pou w gade sa yo genyen e kòm bòn volonte. Mentnan, akote de rezilta yo, èske jiskaprezan, o nivo de kanpay elektoral nou te fè an, nou pa di tèt nou ke nou te gen anpil feblès, nou te gen anpil lakin, e sa ka eksplike ke menm si, wè, wè, m met yon bemòl, menm si kote yo mete nou an, se pa la nou ye, men li ta pral difisil pou ke nou rive an tèt de lis. Èske nou pa di tèt nou sa? Non, ditou. Pou yon rezon byen senp. Nou fè les 10 départements. Nou fè yon evalyasyon. Òdinèman, nou pa t gen gwosè lajan yon seri de nèg te gen nan men yo pou n te fè sa yo fè, men nou tande popilasyon. Wi, men dènye kòtèj nan Okap la, 113 machin. Non, ekoute, se pa lajan. E m te eksplike sa. Non, non, non sèlman se diyite, se lwayote. Se lwayote. Et le mot loyauté, je l'explique, nou te lanse yon apèl a tout depite, tout patizan Fanmi Lavalas pou yo akonpaye nou Okap, e sèt fwa si tout moun pran omwen 3 a 4 moun nan machin ou, e ou responsab moun nan kote pou l dòmi, kote pou l manje. E nou te lanse fon lis. Gon moun ki te responsab li ki pran tout non machin, tout moun ki te di y a prale. Efektivman, nou te plen machin. Se konsa l te fèt. Se pa okenn lajan nou te depanse pou sa. Se lwayote kouple avèk diyite. Se sa ki te fèt. Men nou pa t di. Men sa nou wè, tout kote n pase, popilasyon t akeyi n. Non sèlman akeyi n, yo di nou wi, yo dakò e yo pral vote. Bon, si se pou sa, e tout moun wi ki genyen. Paske nan pon kandida k pase yon kote li pa gen anpil moun. Ah, ah, sèl sa, mesye, an nou gade. E pa t gen gwo rasanbleman, gwo foul, toupatou nan lòt kandida yo, non. Men te gen. Fanmi Lavalas, wi. Non, e pa. Ki te fè, non, nan 10 depatman. Non, se fo, se fo. Gen kèk kote, non. Non, se fo. Gen, wi, gen kote yo plen, men pa nan 10 depatman. Non, se fo, se fo. Non, non. Ah, tande. Valès, non, la, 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 j'écoute, j'écoute, la, mwen totalman opoze avèk ou paske nou gen de jounalis ki deplase. E avèk kandida, nou gen de korespondan nan vil pwovens yo ki ban nou ki jan sitiyasyon ye. Paske kanmenm, sa anpil kandida e petèt pa rann kont, se pa paske w fè foul non ki fè ke moun yo, se pou yo ye. Se yon peyi ki gen anpil chomaj, moun p ap travay, e sitou si w ap pale, gen kanaval, gen son, gen bagay, w ap toujou jwenn moun. Men kounye a, fò w gade kiyès ki pou ou, èske se son de patizan, de senpatizan, ou di mwen se de senp obsèvatè. Nou pa rive fè sa, nou pa pran rekil la. Ou konn ki eksperyans nou te fè? Nan Fanmi Lavalas, nou te di nou pral nan depatman yo, nou p ap bay kòb, e n ap fè yon rasanbleman nan grann vil yo, e n ap envite tout moun nan komin yo vini. San nou pa bay ni machin, ni kòb. E m envite w, bon, m pa bezwen envite w sa, je sais avec qui je parle. M konnen w gen done pase m. Gade pou w wè si nou janm fè yon rasanbleman, gon grenn bis ki soti nan yon komin. E tout komin yo toujou vini. Se te yon tès nou te fè pou nou te wè èske moun yo ap vin tande nou. Epi, se apati de la, nou di nou pral genyen eleksyon. Tande, tande avèk ekoute, se de choz diferan. Oui, je suis d'accord. Mais quand quelqu'un sort de Dondon oubyen de Saint-Michel pou vin tande yon bagay w ap fè Okap, oubyen soti jis Bonbado, e m gen dwa di pa Bonbadopolis, m ap pale de, m te fè eksperyans Pòdepè, moun nan soti byen lwen, e jis pa egzanp Ansafolè, li vin tande m k ap pale Pòdepè. Yon delegasyon Ansafolè ki te Pòdepè. Ah, il y a quand même un intérêt. Un intérêt. E se te yon ti tès nou te fè pou nou te wè kòman nou pral genyen. E tès sa te sòti peyan e nou te genyen ladan l. E se tout sa ki te vin rasire n ke popilasyon an omwen te vle tande yon nouvo souf, te vle ekate l de moun ki fè 5 an. Wi, men, e si moun yo, yo te la epi votre discours n'est pas assez convaincant? Oh, mon frère. Non, j'ai posé une question. Mon frère, mon ami, nan yon bagay ki gen le grand Jean Bertrand Aristide qui prend la parole, le docteur Schiller qui parle, le docteur Maryse Narcisse qui parle, kòman pou moun yo pa ta pa satisfè? Yo satisfè. E yo tèlman te satisfè, moun yo, se te la liesse, se te la fête. Apre chak rasanbleman nou fè, se sa k te ye, moun yo kouche sou machin yo. Wi, men diskou yo, yo mache avèk le tan e le génie n'a qu'un siècle. Sa vle di ke, si pa egzanp, diskou Nelson Mandela te gen kont l'apartheid, enben, kounye a, si yon lòt moun al genyen l ann Afrik di Sid, li p ap mache, paske apartheid la tonbe. Menm jan avèk Martin Luther King Junior, e sa l te genyen kont segregasyon rasyal Ozetazini an, si se menm li menm yon kandida l genyen jodi a, l p ap mache paske sa yo tonbe. Mentnan, èske nou rann kont ke nan ki nivo popilasyon an evolye, se 2016, se pa 90, pou ke nou te vin avèk yon lòt diskou, paske se yon lòt popilasyon, se yon lòt jenerasyon. Parfaitement. Men, i gon diferans. Quand on parle de Martin Luther King, la ségrégation raciale, kounye a, i pa de miz, pa totalman, toujou gen rasis, men pa de miz. Wi, li pa yon sistèm. Kèk grenn moun gen dwa fè yon bagay, men pa yon sistèm. Vwala, li pa sistemik. Men diskou ke nou, nou genyen ann Ayiti a, ke nou modle, ke nou modènize sètènman, men pwoblèm nan pèsiste. Èske pa toujou gen inegalite? Èske pa toujou gen yon ti oligachi, yon ti gwoup moun ki akapare l de tout richès peyi a? Wi. Èske pa toujou gen grangou kote majorite a pa ka manje? Wi. Èske pa gen klas mwayèn nan k ap fui peyi a, k ap pral Brezil, k ap pral Chili, paske l pa jwenn travay? Wi, c'est le même scénario depuis près de 50 ans. C'est-à-dire le discours, il tient. Cependant, avèk modènizasyon ki vin genyen, teknoloji, tout bagay, bezwen yo vin diferan, tip d'habitat yo vin diferan, ou oblije adapte l. Men an Ayiti, le problème persiste. C'est un problème d'inégalité sociale. Se yon pwoblèm de lutte de classe. Kote gon bann nèg ki panse se milat yo ye, se yo ki gen dwa gen lajan, se yo ki bèl gason, se yo k ap vann, se yo ki gen monopòl ekonomik nan. E kounye a nèg sa yo, sa yo fè, yo di ke yo kòmanse fatige nan vann, nan vann, nan detayan, yo pral fè kòb nan politik. Wi, men kot, men senaryo a. Men si w pran milat la, e pa pran l nan, si w ta pran l nan aspè ekonomik li, e nou gen de moun nan mouvans 90 lan tou, menm si yo nwa, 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 men se de milat. Lè m pale de milat, m pa menm pa chita sou la couleur de Ah, mais oui, on est du même côté. La mélanine, non? On est du même côté. Gen nèg ki pi nwa, ki pi milat ke nèg wouj la. Eh bien oui, on est du même côté. M ap pale de la mulatterie menm, kòmsi yon tip de konsepsyon, yon ideyoloji, la mulatterie. Ouais. Dayè, m ap ba w, gon se de nèg nwè m byen avè l. Milat la pi bon nèg lontan pase yo. Ouais. C'est-à-dire de la mulatterie, de cette maladie. Mwen, m panse se la m poze pwoblèm nan. Sepandan, gon seri de nèg menm ki vrè milat yo tou, lè Boulos, lè Abed, nèg sa yo se de predatè. Se nèg ki anti-pèp, se nèg ki gade tèt yo sèlman, e sa yo fè, ti nèg ki pa gade figi l nan glas la, ki panse se yon milat li ye, yo repere l, yo rekipere l, e yo fè l ap travay pou yo. Bon, sa Bon, se de nèg ou wè k ap travay pou milat, pou Boulos, se nèg nwè, Bon, men se de milat tou. E se nèg sa yo pi danjere ke Reginald Boulos. Bon, alò, sa ki gen nan diskou sa, Doktè Louidor, lè n ap lonmen non moun konsa, bon, evidaman, yon moun panse ke yon nèg kwè a pèd, e Lavalas p ap janm padone l. Men, anpil fwa, ou wè ke moun nan ap lonmen non moun, li gen lòt moun ki bò kote l ki de menm kategori, lè m di de menm kategori a, m pa pale w klas sosyal non, ki gen konpòteman menm jan avèk moun sa yo, men kòm li anba men l, li p ap lonmen non l, paske li fè bèl li menm. Donk, diskou sa, diskou lonmen non moun nan, m pa gen pwoblèm pou n nonmen non klas. La lutte de classe en Haïti, elle est bien existée, men lè n ap lonmen non moun, li danjere. Ou konn sa m wè, Valès? Ou konnen m gen de moun ki fè pati de klas milat la ki akote nou nan Lavalas. Pa egzanp, m ap pran Pacha. E wè m site yon non. Ou konnen mwen wè konpòtman nèg sa yo trè diferan pa rapò a sa nèg sa yo ap fè, sa y ap di, ak aksyon y ap poze. M ap ba w egzanp. Lè yon nèg kon Reginald Boulos achte mezon Nissan pou 32 milyon dola. E l di li ta renmen ke Leta kounye a sèvi ak Nissan pa rapò a rigè, kapasite machin yo. Se de tip trè entèlijan. Se lajan yo wè. Yo pa gen anyen y ap fè. E lè w wè misye ap envesti l dèyè Jovenel la, m ap ba w yon kalkil senp. Leta renouvle flòt machin li omwen chak 6 mwa. Lè w nèg kounye a l mete, li anvi mete cet illustre inconnu. Epi, li di, monchè, ban m kontra flòt machin Nissan. Men li klè, wi. Li fè 10 fwa plis, 100 fwa plis lajan. Se sa y ap fè. E ou gon boujwazi, mwen m gon pwoblèm. Ou konn sa k fè m gen pwoblèm ak klas mwayèn pa nou an kounye a? Sa Toussaint Louverture, Christophe, Dessalines reyalize, yo pa t gen les moyens que nous détenons maintenant. Pou Dessalines al fè yon bagay nan Sid, li pran cheval pou l ale. Ça lui faut des jours, des jours pou l ap kouri. Fatig. Nou avèk yon telefòn, nou fè yon segonn tout sa nou ka fè. Teknoloji an favè nou. Nou gen plis konesans. N al lekòl, nou pi mal. Nou mennen peyi a pi mal. Nou kraze peyi a pi mal. Nou vòlè pi mal. Nou eksplwate lòt la pi mal. Sa vle di ke nou gon peyi, nou pa menm konn enpòtans peyi a. Sa nou gen nan men nou. Mwen se la. E m pral di w, mon frè, mwen m fè apèl a la rezon. Mwen m di tout moun, an nou wè kòman ann evite ke n rive nan gè sivil. Mwen Valès m pa pral mouri si m ta wè zam ap tire nan peyi a. M pral tris, m pa vle sa. Or alors que nou à quelques millimètres de ça. Oui, mais vous n'avez, alors m ap pale de votre camp, vous n'avez pas un discours modéré. Ah non, écoutez, je dis la vérité. Et pas, en dénonçant cet état de fait, c'est pas un discours violent. Pa egzanp, mwen m di, en aucun cas, m p ap kosyone koudeta sa. Men lè m di en aucun cas, c'est-à-dire que tout sa konstitisyon an ban m pou m goumen, m ap goumen pou ladan l. Men m fè yon eksepsyon, wi. Mwen di mwen m ap goumen pasifikman. Men si on nèg parèt devan m, nèg la ban m on kout wòch, m ap bay 10 kout wòch mwen menm. Men m p ap bay anvan. E m p ap menm gen entansyon pran on wòch voye ba li. Wi, men, talè, talè, e, kanmenm, m ta ka di, repatisyon richès peyi a, m panse tout moun ki sòti nan klas menm jan avèk mwen, nou pa dakò. E yon seri de moun, se yo menm sèlman ki privilejye anndan jan peyi a ye la, nou pa dakò. Men kounye a, pa bliye, w ape viv au 21e siècle, se le monde son planèt ke l ye. Fòk nou bat, pa egzanp, lè n ap revandike dwa nou pou ke nou pa rann repiblik lan ale vers le pire. Valès, i gon pwoblèm. Pwoblèm nan, gen de pwoblèm serye nan peyi a, tout moun pè poze l. M ap ba w de gwo pwoblèm. Ou wè o nivo kote w ye a, jounalis, y a un problème sérieux ke tout nèg pè poze. O nivo klas boujwa, klas moun antreprenè, moun yo k ap envesti sektè prive, gon pwoblèm. Gon gwoup nèg nan peyi a ki pa vle wè yon kategori de moun. Tout moun pè di l. Mwen m di w nèg wouj yo, nèg milat wouj yo, vrèman, nèg sa yo pa respire moun nwè. Nèg sa yo pa respire moun nan katye popilè. Nèg sa yo pa vle wè nou. Nou refize poze l. Nèg ki refize poze l yo, oubyen yo di monchè si m poze l, jou m kandida nèg sa yo p ap ede m. Oubyen nèg sa yo, paske se enterè mesken. O nivo. Alò, mwen m ka poze l paske m p ap janm kandida. Dezyèmman, petèt ke jan w ap poze l la, mwen m gen dwa pa poze l konsa. Non, ban m ba w sa k fè w p ap poze l. Ou menm, gon lòt bagay. Yon valè ekstraòdinè ke w genyen. E pa paske m ap pale avè w, dayè m di l sou lòt radyo sou ou. Valesco, li pa egziste anpil nèg tankou w ki rete fidèl a radyo kote w ye a, 1. Pou vwa w, pou sa w reprezante, si w vle gen 1 milyon dola, w ap gen l anvan semèn nan fini. Ou p ap fè l non, ou pa fè l non. Valesco, pa egziste anpil nèg konsa non. Fò n pa jwe a bagay yo. Sètadi ke ou gen dwa pa poze l menm jan, men ou gon konsyans de klas ekstraòdinè. Epi ou gon aspè de pwofesyonalis ankò, tèt chaje. Tou kòm ou se sèl nèg, lè m ap fè entèvyou avè w, depi m di w bagay ki pa sa, se sou le chan ou retòke, ou di doktè, sa m pa pran l nan men w. M pa dakò sa. Sa, li pa. Tande, ou pa gen pou fè moun plezi, se ou. Men tandiske majorite moun yo, se lajan k ap mennen yo. E se sa le pwoblèm ki poze nan peyi a. E sesi, m pral dakò avè w talè nan yon refleksyon w fè. On retrouve ces gens dans tous les camps. Se pa sèlman nan kan entèl yo ye, yo dans tous les camps. E menm lè moun milat m ap pale la, yo dans tous les camps. Y ap fofile dans tous les camps. Men se la notre grand malheur. Mwen menm, mwen vle yon boujwazi, yon kan. D'ailleurs, j'ai prôné la formation de ce binôme pèp sektè prive. Sa m antann pa pèp sektè prive a? Valès, m t ap ere, wi, pou m wè anndan Lasalin, Réginald Boulos mete menm 2 a 3 Delimat. Kote moun yo achte dans des conditions décentes. Wi, men li te gen de twa bagay Site Solèy, yo te kraze yo. Non, men misye pa janm fè Site Solèy. Misye te fè sèlman lopital Sent Katrin, ke m te travay ladan l. E se pa menm misye ki te fè l. Se t on ONG, e sa misye te fè, paske m fè 5, 6 an travay Sent Katrin. E se Leta ki te andose tout frè yo, tout bagay yo. Si misye te gon bagay li te fè, se batiman an avèk ONG Sent Katrin ke m te travay. Sa vle di nèg sa pa fè anyen. Mwen, men sa m mande nèg yo. Mwen mande nèg yo, kòm yo fè richès yo nan peyi a, nou gon jenès ki pa konn sa pou l fè. Nou gon jenès k ap kite peyi a. An nou wè kòman n a kite lit pou pouvwa sa, cette lutte fratricide, pou nou wè kòman nou ka mete tèt ansanm pou nou kreye travay vre, pou nou kreye yon, bon, an nou fè yon lojik. Nèg sa yo, lè yo malad, Valè, se yon avyon yo rele pou yo ale lòt bò, wi, yon avyon anbilans, wi. Pa gon lopital nan peyi a. Pa gon inivèsite serye nan peyi a. Men nou gen des facultés, il n'existe pas une université. Yo vle fè yon karakòl, men entre guillemets. Sètadi ke èske nou ka gon sektè prive konsa, epi pou n ap venere l, sèl sa ap fè se fè lajan, fè lajan nan kontrebann, fè lajan nan vòlò, fè lajan, ce sont des flibustiers. Epi nèg yo gade yon seri de nèg, yo wè koulè yo pa menm jan a nèg yo, yo pa vle wè w. Nèg sa yo, yo pa vle wè nou. E nou, mwen menm, mwen pa mande pou yo retire yo, ekstèmine yo, non. Men m mande fò gon chita tande ki fèt. Wi, men, wi, men, wi, men nan sistèm feyodal sa w ap pale a, èske w konnen ke se pa kolon absanteyis yo ki pli danjere, ce sont les commandeurs? Vwala. E se la rezon pou lakèl mwen di, kòmandè sa yo, certaines fois, ils sont dans l'ombre. E gon seri de kolon, Non, gen ki parèt tout kò yo. Gen ki parèt tout kò yo. Wi, gen ki parèt tout kò yo, men majorite yo nan lonb, gen nan yo ki nan lonb tou. E nèg ki parèt tout kò yo, anpil nan yo, lè w pral gade, w pap wè diferans de koulè ki genyen. W ap wè se de nèg ki sanble w. Ou ta menm kwè k ap al defann menm enterè avè w. E se la la situation est plus dangereuse. Et c'est là pour moi, je fais un appel à la raison, à la logique, au patriotisme, pou nou sove peyi a. Valès, crois-moi, croyez-moi, mon frère, je vous en supplie. Ou mèt kwè m, nou pral nan lagè nan peyi a si pa gon chita tande. M denonse l, mwen di l, moun yo pa vle tande m. Kiyès ki ta dwe pran inisyativ pou gen chita pale sa? M panse ke, 1, se les gens responsables de la société. Piga nou pran l pou nou di se pati politik yo. Non, tout moun. Et voilà pourquoi je lance cet appel surtout aux gens, aux travailleurs de la presse, de presse, pou nou di yo, ils vont être responsables de ce qui va se passer dans le pays. Paske yo, yo Wi, men, wi, men, wi, men nou pa toujou gen diskou sa. E nou akile jounalis yo, nou akile medya yo, e Galaxy, non, men, Galaxy pa janm ekstremis. Talè, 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 kite m fin di sa m ap di an. Galaxy pa janm ekstremis, e se sa ki eksplike ke nan kritik, malgre ke se animasyon Félix Amy t ap fè, men defakto pa dakò, yo anlve l. Valesco n'a jamais été un extrémiste après 2004. Se mwen k pote Lavalas sou do ap fè entèvyou adwat agoch, etsetera. Gen de moun ki te menm di m se Lavalas. Bon, kòman jodi a se tout moun sa yo? E si an 2015 nou la, nou batay kont Martelly, se ankò jounalis sa ki, kòman jodi a nou fè ap endekse jounalis, ap endekse laprès, se kòmkwa ke se advèsè nou yo ye, olye ke nou chèche rapwoche yo pou n pale avèk yo, pou n koze avèk yo, pou n eksplike yo sitiyasyon nou? Très belle question, mon frère, mon ami. Monchè, w konn ki nèg k ap fè travay sa? Se menm nèg ekstrèm dwat yo. Non, m ap eksplike w. Non, m ap tande w. Tann, m kite m di w. Valès, mwen se yon nèg ki pran lapawòl pou Fanmi Lavalas. Atravè tout radyo, mwen di, gen Tamara wi, genyen Valesco, genyen Kali, gen Manno nan Scoop, gon seri de nèg, Astrel, Daniel nan Tropic, si nèg sa yo pa t la, m pa t ap egziste tande. E m di, nèg sa yo, se de nèg ki favorize Lavalas, okontrè, se nèg sa yo ede Lavalas blanchi tèt li e eksplike tout vye bagay y ap mete sou do Lavalas. M di depi yo rele on moun ap fè on emisyon, li pale, m gen Salomon nan mitan, depi yo di on bagay, nèg sa yo rele m, yo di ou p ap reyaji, men sa yo di. M di nèg sa yo, se de nèg ki ede pèp la, ede mouvman, ede Fanmi Lavalas, ede majoritè. Men w ap al jwenn de nèg, chak enstan, y ap di, oh, yo vle tiye laprès, yo vle sesi. Se pa vre. Nou kwè nan laprès. Dimanch pase, nou fè yon konferans nan fondasyon an, kote an tèt de lis, premye sa nou fè, se remèsye laprès e eksplike yo sa y ap fè. I te gen yon repòtè Radyo Galaxy ki te la, gen tep la. Kote nou di, y ap eseye divize nan laprès, nou respekte laprès, se pa vre. Ou wè nan manifestasyon, ou konn sa nou fè? Chak laprès vini kounye a, n al pale avè yo pèsonèlman. Nou di, monchè, tande, byenveni. Si gon moun ki menm oze di w yon pawòl ou pa konnen, men ki dirijan ki la pou pale avè l, pou nou mete l deyò nan manifestasyon, men pa arete l. Se yon moun nou pa konnen e ki vin fè sa. E si moun ale nan nivo ekstrèm, nou pral nan nivo ekstrèm avè l, si l ale nan nivo ekstrèm avè w. Men sa nou oblije ap fè, wi, nan tout manifestasyon yo. Paske yo oblije ap fè, pa bliye, lè yo divize w a laprès, bon, m ap ba w ki enpak ki fè sou nou. Nou sou 30yèm manifestasyon, men se pa, i pa fè gwo enpak o nivo laprès. Poukisa? Yo di laprès, si w ale, nèg yo pral agrese w. Alò ke se pa vre. Se yon taktik nèg yo plwaye menm pou yo pa divilge enfòmasyon pa nou. Non, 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 se pa vre, se pa vre. Se pa laprès non m di w k anplwaye l. Ah, ok. Non. M ap pale w de nèg k ap goumen avè nou yo. Nèg yo divilge enfòmasyon sa. Pa egzanp, mwen m t oblije, m ap gade gen de konsey de radyo, m oblije al wè pwopriyetè yo pèsonèlman wi. Ok. Bon, M fè sa wi. Bon, ou menm ou se yon nèg de bon komès. Bon, ban nou fini, Doktè Schiller Louidor, e jodi a la, èske nou panse e verifikasyon o nivo de centre de tabulation l ap mennen nou nan verite nou swete jwenn oubyen e limyè nou swete jwenn nan eleksyon an? I mennen nou deja. Ok. M a pral ba w. Sou pwosè vèbal ke yo pran yo deja, ki pa anpil, 80 pousan nan yo fo. E yo tèlman fo, kòm te gen yon ti diskisyon, nou mande pou yo fè apèl a dcpj, paske lè w pran pwosè vèbal, prè de majorite vòt yo se pou yon moun, e tout pa gen siyati nan lis demajèman, e majorite nan yo ki gen anprent, se yon tach dank. Sa vle di, i gentan mennen nou. E popilasyon an, i kòmanse edifye, wi. I gentan wè c'est un vaste complot, c'est une vaste escroquerie, se yon ti ekip, yon ti oligachi, yon ti gwoup moun ki vle kenbe pouvwa, k ap fè kòken. Sa vle di ke i mennen nou. E nou menm nan Fanmi Lavalas, nou di, nou pito mouri, p ap gen eleksyon sa, p ap gen rezilta sa, p ap gen Jovenel Moïse. Jovenel Moïse pa gen P nan non l kòm prezidan. Non, non, fò n pa fè sa. Ou wè lè w di sa, ou kite tout analiz rasyonèl yo. Paske kanmenm, si se verite n ap chèche, nou pa ka di pa gen X, pa gen Y. Fò n Se pou sa, wi, m di w sa. Apati de verite, nou, m ap ba w egzanp. Ou konn sa dekrè lwa elektoral la di? Li pa di le nombre d'escroqueries commis, non. Se pa le nombre. Sètadi, e pa qui a volé, qui a volé un œuf volera des œufs. Se pa sa. Sètadi, si tu voles un œuf, tu ne seras pas puni, mais si tu voles des œufs, tu seras puni. Non! Depi yo wè w te nan eskwokri, ou te vòlè, se ou ki te fè fwod, ou pral deyò nan pwosesis la. Lè m di il n'y aura pas de Jovenel, se paske yo gentan wè majorite vòl, fwod ki fèt, se li menm. Majorite. Wi, lè m di w majorite, si gen 80 pousan vòl ki fèt, a 78, 75 pousan. Enben, sa vle di ce que ça veut dire, wi. Ou di majorite. Wi, sa vle di ce que ça veut dire, à bon entendeur, salut. Enben, sa vle di gen lòt moun ki vòlò. On va voir. Sa vle di gen lòt moun ki vòlò, wi. Pwobableman. Ah, ok. Donk, pou lòt moun yo, se pwobableman, men pou le camp. Non, c'est sûr, c'est sûr, paske verifikasyon yo, non, majorite verifikasyon yo fèt sou sa. Ok. E tout moun ki wè, ki te vin a pwosè vèbal yo e ki soti, yo wè ke misye se fwod total. Ok. Se yon vas eskwokri. Bon, ok. Se de bagay inimajinab. Bon, e Schiller Louidor, e ban m di w yon bagay, e ki di mesye w yo kite moun pase Nwèl la, tande. Il n'y aura pas de fête de fin d'année. Kòman sa? Pour deux, et je renouvelle mes propos. Ah, kite nou pase. Et ceci pour deux raisons. Mwen, m bezwen jwi, m bezwen jwi Nwèl mwen. Il y a, non, Valès, m ap fè w fete an 2017. Non, ah, men ok, bon, ok. Bon, ok, men sa m ap fè. Men sa m ap fè. Kòm ou pa vle m fè entèvyou pou fen ane a, m fini jodi a, m ap pati, lè pou m tounen w a di m, ok? Non, non, ban m di w yon bagay, mon frè. Afè pati a, m pa ladan l. Men ou di m p ap gen. Ou pral pase fèt a fanmi w kòm lòt bò. Non, e pa fanmi m, fanmi m e isi yo ye, m pa ko wè nou, mesye. Si w pral pran yon ti tan repo paske ou travay anpil. Dayè, se yon sitwayen, m ta dwe ba w repo a mwen menm si m te mèt estasyon an, pou volim travay ke w fè. E sosyete a dwe fyè de ou e pou l di Valès, si se 15 jou ou pral pran, pa pran pi plis paske nou pa ka viv san ou, men se 15 jou byen merite. Eben, mon frè, pou isi, ane sa, pa gen Nwèl. Ok. N ap fini entèvyou a sou sa, wi. Pa gen Nwèl. Pa gen Nwèl pou kisa? Non, non, pa bezwen eksplike l. N ap fini la. Non, ban m ba yo ti eksplikasyon pou yo pa, yo te rele m lajistis, papa. Paske, 1, volim mizè, soufrans moun yo ap viv ladan l lan, yo pa ka fete. Ekout zanmi w tale. Ah, mezanmi, presyon nèg sa ban m valè. Ah, bon, apa lòt la, yo met manda dèyè l, li pa janm parèt. Non, monchè, misye ap parèt. Misye, m pale a misye, m di misye depi lajistis rele w fò w ale. Ok. Misye prale. Ok. Bon. Ebyen, mèsi anpil e nou trè kontan pale avè w, wi. Bon, kòm dabitid. Mèsi, mon frè. Mèsi, mon frè. E pa bliye ke nou renmen w anpil, nou renmen tout jounalis, nou respekte yo e nou trè rekonesan anvè Radio Galaxy paske l pa janm lage pèp la, li pa janm lage le pèp la. Radio Galaxy, big up, nou renmen w. Tout jounalis nan peyi an, nou respekte nou, nou renmen nou e nou pap janm vle on ti prent cheve nan tèt nou soti. Alò, avan w ale, di mesye sa yo, lè m envite yo nan emisyon pou yo vini, Telong Romilus, Fadoul Destiné, e gon lòt ankò, wi. Di mesye yo, nou pa dyab, oke? M ap di yo sa, men pa bliye, depi w pa jwenn yo, m la. Ok. Mèsi anpil. À très bientôt. Ok, mon frère. Bonne journée. Même à vous. Voilà, doktè Schiller Louidor de Fanmi Lavalas avèk nou t ap kòmante aktyalite politik la ki make pa kesyon eleksyon yo, notaman kesyon verifikasyon o nivo de sant de tabilasyon. N ap wè lendi. Lapaley.com.